Yo nèg, e pa pou dat nou voye Ledi a, li poko janm ka vini. Non gade a kèk nèg ki jwenn l ap pase, sa pa serye frè. Yo piga Ledi a pase kaka sou nou, non nèg. Non, n ap manje l monchè, pa fè sa. Piga Ledi a pran kòb la achte fritay a ke. Non, men manzè. Yo Ledi sa w t ap fè toujou? Li t ap achte, gade, gade, Ledi a pase nou nan makak. E pa bay monnen an. Non, non, talè pou kò talè de monnen yo. Li pa gen monnen non. Oh, mwen si bay monnen m p ap rele bagay la non, monnen ki enterese m mwen menm. Men bagay yo. Men Ledi ap lonje yon grenn pen ban m. Yo Ledi konbyen pen yo te ba w achte? M te grangou m manje yon pen m bwè yon reflèks. Men Ledi a di te grangou li manje yon pen li bwè yon reflèks. Sa vle di mwen ki te met dan nan djòl ou? Mwen pa ta fache pou sa, sa vle di si m te grangou pa ta fè m kado 50 goud pou m manje. Gad kòman Ledi ap trip sou nou, sa vle di pran nou pou kabann li moute nou lè l vle. Ou pa bezwen fache, sa vle di si m grangou m pran ti yon ti pen ak yon ti reflèks. Nou te ka fè m kado sa a tou. Sa vle di makak nou ye w ap kale fig met nan bouch an nou. Enben ou pa nou delivre m avè l. E monnen an m bezwen mwen menm, m pa m fonksyone bagay. Paske si yo ba w achte yon bagay, ou pa ka pran monnen an lè fini ou bwè reflèks ankò. Nou pa ka reyaji menm jan avè l, nou toulède nou ta pran yon kè nan men pou nou toulède aji menm jan. Sa vle di pou nou pran kè an nou pou nou mete nan men nou. Otan Ledi a rize, otan Ledi a rize gade, gade, epi y ap griyen dan. Pran konsyans, fò ta pran konsyans. Ok, ok, ou mèt vide, ou mèt vide, ou mèt vide. Pran konsyans. M konnen nou ta pran konsyans. Non poukwa? Wè, se, bon, se Ledi, se Ledi sa ou gade ou fout yon zoklo nan mitan. Bay pen an, bay pen an, bay pen an. Yo, apre sa Ledi lè ou vo, yo konprann. Ou t ap fout yon kalòt ou tounen. Sa pa fèt ankò, sa pa fèt ankò. M ka ale wi. Manman, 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 manman.